la. Bonswa. Gen lapè. Chita, m cheri. Gran frè, se Zedji wi m te di al chèche pou mwen. Zedji? Wi, bèlè. Mwen menm se John. Souvan w tande non sa nan zòn nan? Wi, m tande, m tande. Ok. Konn sa w pral fè mwen la, Nayo? Ok, m ba w bannann. W al anndan an. Mèt gade chèt konn sa, ah, pwoblèm wi talè wi, eskize m wi. Oh. Sa pa yon pwoblèm, ok, wi. Ou pral anndan an, ou pral sou tab la, w ap pran kòb, ou pral al achte, m pa konn sa, m pa konn sa jennonm nan bwè. Sa depan, m pa konnen, mande sa l ap bwè, w achte l pou li. M konn sa l bezwen. Mwen byen ale non. Fè sa wi, m konnen lè w soti ou pa mande tounen. Non m ap retounen non, moun ki pou fè m rete deyò a li la. Enben ok. Ok. Koute la atè. M atè m ap bwè. Ay bwèt la menm non bwèt lanmò. Se zanmi se bon moun nou ye menn. Monchè, ay nou bay deal ansanm. Byen pase. Ay misye menm misye blo. Ay misye pa vini la menm. Fò misye ansanm. Misye konnen menm fò n al fè deal jodi a menm. A monchè, ay fò misye menm jodi a menm. Wi, ok. M byen kontan jodi a ou vin la. Mwen menm tou m byen kontan. Paske, ou wè la, sè m nan, se yon moun e mwen k leve l, e mwen k fè tout bagay pou li. Manman m mouri depi a 3 zan, lè l gen 3 zan, e papa m mouri lè l gen 5 an. Pou m moutre w e mwen k manman l, e mwen k papa l, e mwen k tout bagay. Lekòl, tout bagay nèt se mwen menm. Ok. Sa vle di, m pa ta vle l pou l vin la, pou l vin pran ti vakabon nan zòn nan k ap met pantalon sou tèt moun la. Yon sèl bagay m ta renmen konnen, fè yon ti pale m de ou kounya. Bon, à vrai dire, non pa m se Zedji, ou te konnen m deja, tout sa, e nan yo te pale w de non an deja. Bon, m ap viv ak manman m, sa k fè ke li pa prezan jodi a, se paske l yon ti pe pa gen tan, tout sa. M te vle vin avè l paske Nayou s on fanm ke m vrèman renmen anpil. E m byen di w tou, m s on debitan mizisyen, m s on konpozitè tou, tou sa yo. Epi m pa fin di m bon non, ak 100 pousan, men a 90 pousan, m ka di ke m se youn nan bon. Ok. Nan tout sa w ap di m yo la, nan kisa menm w ap antre kòb nan tout sa w di m yo la menm? Bon, m panse ke pa rapò de mizik la, si tout fwa ke tout bagay yo pase byen, paske m se yon jèn ki gen anpil talan tou sa yo, si bagay yo pase byen, m panse ke reyisit mwen ap fèt. Oh, bwèt la, sa gen. Monchè, pa wo non menm. Byen pase menm. Ki kote sa? Oh, ou vin nan bagay sa toujou menm? Ah, monchè, fò n bwè monchè pou n gen kontwòl tèt nou menm. Monchè, lè li tan pou kite bagay sa menm. Ann chita nou menm. Ah, monchè, ann chita menm. Chita menm. Aprè, imajine w jan peyi sa ye a menm, peyi a pa menm bon menm, nou chita konsa, ti sèl gason tankou chita nan boutèy kleren menm. Fò n bwè monchè. Ah, monchè, bagay la fò n bwè bagay yo ye menm. Monchè, ann chita non frè. Ann chita menm. Ok. Mwen pa gen pwoblèm e avè w, m pa ta swete yon mal nan relasyon sa. M pa ta renmen se 2 jou pou vini, pou vin fè nan vi tifi an. Paske se ou k premye mennaj li. Bon, m byen di w tou, e Nayou se pa pa foli ke m renmen l. S on lanmou, s on lanmou ke, s on vrè lanmou ke m gen pou li, tou sa yo. E depi lè ke premye jou m te kwaze ansanm avè l la, li te tou fè m wè ke avni m tou trase, konprann? Ebyen ok. Dat sa Nayou poko janm vini. M pran granmoun pral rele la e Tracy. Gran frè. Tracy ok Tracy. Sa k pase kot bagay yo? M pa jwenn anyen non, tout boutik fèmen. Ki tout boutik fèmen ou pa al anba a? M ale wi, tout kote m pase m pa jwenn anyen. Bon ok, m pral soti la, m pral rele, m gen yon pale pou m al fè ansanm ak yon ti pale avè l nan telefòn nan pou m konn kote m ap kwaze avè l. Ok, ebyen, Zetchi, kay pou ou wi. Ok. Ouvè kò w. Bagay la konsa ye non. Li lè li tan men sa pa laj ankò men pa dwa bwè bagay sa ankò men. Monchè, men. Sa pa konsa li ye. Sa w di a e sa ye, men. E l ap fè yon kanpe, men. Mete kò tèt nou pi byen, men. Monchè, byen pale, men. Pa bliye, peyi a pa bon, men. Monchè, ah, monchè, kounye a m wè bon moun ou ye, men. Pa t janm panse sa. Kounye a w pi zanmi m, men. Ah, monchè, kounye a m wè w bezwen byen. Ou wè sa w di la, men, ou dwe aksepte l. Konnen m p ap ka rete, cheri. Fò m ale. Ou gentan prale? Wi, beb. Moun yo vin nan gentan mande pou ale. Ah, ou konnen, cheri. Ok. So, sa w ap fè la? Ou prale? M prale, cheri. Men tou, ou pa menm. Mwen nou de ak la, cheri. M panse ou ale twò vit. Serye? Wi. Ann fè ti antre anndan. Ok, beb. Aprè jodi a la frè, pou m zanmi w, m pa dwe boutèy sa non. Pa gen pwoblèm patnè m, ou konnen se zanmi nou ye. Sa ka rive, mwen m gen dwa ladan l, ou menm fò m retire w ladan l. Ok. Sitou kote w ye a ou menm. Mwen yo gentan konnen m deja, e mwen tou retire w kote w ye a. Pa vre? Se sa. An ok men, ou konnen, pa ka trayi men, bon kote w ap men. An ok men. Pa gen pwoblèm. Ok men. Wi. Oh, Jezi. Bèl. Ah, maman, mwen te bon. Gade moun mesye. Oh. Ou fè moun mache twòp. Ah, men cheri, ah, non, sa ke de men. M pa ka pa bo non cheri. Ou konnen fòk mwen bon. Mwa. M pap ka bòde. E 3 m ap ba ou. Mwa. Mwa. Kat ou pa wè. Ou menm. Mezanmi. Ou konnen m gen lontan m pa wè w. Ah, ou konnen. Lontan m mache bon, poukisa ou chanje kay la ou menm? Ah, m pa renmen lòt bò a ankò paske ti pwoblèm de tanzantan. Sa vle di, m te mete nan yon lakou ki. Pa gen pwoblèm, men sa ou konnen. Li pa tèlman. M gen bagay pou m di w. Oh, ou konnen, depi lè m te lekòl la, m toujou gen ti zen ap kreye. Ebyen, degaje nou. Ee, ou pa konnen Nayou gen mennaj kounye a? Oh, e vre. Sa w di menm? M pa ka di non. M oblije dakò avè l pou l mete m alèz. M dakò avè l paske li pa fè l antye. Non, pa konnen mwen tou, m pa konnen. Kòm, lè m wè l, m a wè èske m te konnen. Men e ou menm, ou poko gen mennaj ou menm? Ou konnen efè n ap fè. Men sa wi. Ou konnen depi lè m t ap koze avè w, ou pa t janm reponn mwen nan, depi lè sa. Ou tounen sou bagay sa ankò ou menm? Ou konnen m te di w m poko prè pou m fè mennaj mwen. Tout ou poko prè, m poko prè. Enben, n ap tann. E kwè n al lanmè nan pè ansanm. Ah, m pa prè sa. Ah ben, sa k pi esansyèl la, ann fè l. Gade la. Ah, nou pa ka pale sou sa. N ap rekwaze ankò, m kwè fò m vini pou m wè Nayou. Kote li la? Mwen ba l ou minit. Oh! Mwen menm ou rele a se. Oh! M pa kwè, franchman, ou serye? Wi, poukisa? Oh, bon, pa konnen w konn pale a moun sou katye a, non? Sa ka rive, men. Depi lontan m konnen w se yon moun kòmsi ou se yon moun ki pretansye, ou pa konn pale a moun, ou pa konn adrese moun. Alò bon menm bonjou m pa konn si w konn di moun menm. M konn di moun bonjou, wi. Bon, se yon rèv ou fè yè swa? Bon, sa ka rive m pa chwazi, m pa t chwazi di bonjou, ou konprann? Tèt chaje. Pou dè rezon pèsonèl. Mesye di mwen sa depi dakò, m ap. Enben, ok, m ap tann ou. M te kontan wè w. Non, m pa pral pati. An, w ap kite m ale, ou pa fè m wè Nayou vre? Ah, Nayou pa la. Ou konn Nayou gen mennaj kounye a, pa Li pa gen tan, e sa w ap wè, jan m fè di sa. Enben, kontinye pale avè l. Kounya w konn kay la, ou pa bezwen rele m. Non, p ap gen pwoblèm. Kontinye pale avè l pou l pa fè sa k pa sa. N ap tou soti ansanm. Dakò, ann ale la. Sa kòman w ye? Mwen byen, wi, gras a Dye. E ou menm? Ou konnen m anfòm, m la toujou. E alò, bon, kilè w antre la menm? Paske m konnen se dyaspora w ye. M prèske fè yon semèn wi, m antre la. Tèt chaje. Epi jodi a m resi wè w. Bon, mwen te anndan, ou konn kijan peyi a ye. Kòman mennaj ou ye? Bon, tout moun anfòm. Madanm ou? Tout moun anfòm. Pitit ou? Paske m konnen w p ap gen yon sèl. Tout moun anfòm an jeneral. Ou poko kòmsi ou k ban m pitit la, wi. Oh! Non bon. Si yo k ban m madanm, tout rès yo. Alò, s on mal? S on mal? M pa di s on mal li ye. Men kòm ou ban mwen, m di mèsi. Ah, ou pran l kanmenm? Kounye a, kote w ap rive la? M ap rive kay yon zanmi m devan la. M ka akonpanye w? Non. E sòti m ta pral sòti, bon, m te. Non, non, ou p ap ka akonpanye m. Paske, bon, nou menm, bon, m pa konprann nou menm, franchman. Paske lè nou kòmsi sòti nan peyi etranje konsa, lè nou vin Ayiti, nou chaje fi. Talè la, m pran kout wòch deyò a, m pa vle. Kòmsi sa w di mèsi. M pral fè yon ti sòti la. Ebyen ok, m pral kot yon zanmi m la, m p ap ka rete. Kòm ou di m pa m salye w, pwochèn fwa m ap salye w. W ap salye m? Ebyen ok, dakò. Dakò, dakò. Fò m bon sou li kanmenm, paske fanm sa so waw. Rive la, epi m bal kontwòl la laba, fò l ap vini antanke ekstraterès ba li. E demwazèl, m bal. Ey, son pran ou pran menm chak m ap pase pou w kanpe m sou wout mwen? E pa fòt mwen cheri. Ki pwoblèm ou? E pa fòt mwen cheri, se lanmou. Kòman w ye? Anfòm. Ou anfòm? Ou se sa? Oh, ou pa gentan wè m anfòm? Ebyen, m ap anfòm. Enben, al lopital. Pa gen lopital bò lakay ou a? E ou k medsen an, se ou k ka. Oh, waw! Malerezman, bon, m ta pral etidye l vre, m pa t gentan ale. Ou pa t gentan ale? M gen sipriz pou ou. On sipriz? Wi. Ki sipriz li ye? Non, bon, w di w gen on sipriz pou mwen. M ta renmen konnen. Waw. Mèsi. Mèsi dèske w pa konn. Men, ki pwoblèm ou menm? Kisa w vle menm? M gen 3 jou depi m ap swivi w la pou m ba w flè sa. Sa vle di ou konnen m t ap pase la ou sere flè pou mwen, pa vre? E mwen ta renmen pou m ta gen w nan vi m. Jis m renmen w anpil. Ou ka pwouve m sa? E m ka pwouve sa. Kijan ou vle pou m montre w sa la? Ok. Apati de jodi a, mwen ta renmen w twouve mwen avèk yon bizou. Waw! Yon bizou. Èske ou prè pou w resevwa bizou a? Ok. M ap ba ou. Ou ka fèmen je w? Men flè w la. Men. Depi m dòmi m wè w nan rèv mwen. Mwen vle adan w pou se èv mwen. Baby, baby. Purchase your tracks today. Mwen renmen w. Mwen pap sispann fè jalou. Chak fwa m nèg bò kote w, jamè m pa ka kanpe fas ou. Pou m di w m adikte w. Se twòp lanmou, lanmou mennen m pou egare. Se twòp lanmou k ap degaje. Cheri m pa ka kanpe bò kote w pou m gade w nan je, gade w nan je. Mwen renmen w m pèdi w sa. Mwen damou m pèdi w sa. M ap fou pou ou m pèdi w sa. Men se lanmou. Mwen renmen w m pèdi w sa. Mwen damou m pèdi w sa. M ap fou pou ou m pèdi w sa. Men se lanmou. MG Promo Haiti. plas plas la pou nou ale. Monchè, m pa renmen chita bò moun men. Ah, yon plas piblik pou ye, nou ka chita, nou ka fè sa. Ok men, ok, nou ale men. Sa vle di, ou. Monchè, ou konnen nou poze. Ki ti mesye? Jan de nèg sou. Ou konnen, aprè, men, sa te di nan te bon, men. Talè, gade, gade. E se la pou nèg yo wè yo pou Mesye, mesye, m ap pale avè nou wi. Ou menm ou voye ki bagay kòde nan tèt ou. E la pou nou wè pou nou chita, mesye. Byen, men la te di m pa bwè avè. M ap pale avè w, men otò. M ap pale avè w, mesye, chache lòt. Pa kite varye yo menm. Gade yon tenten, mesye. Sa k pase menm? Nou pale avè w menm. Wè yo varye menm. Nou sou moun, nou pa ka nou sou moun, e pa sèl la ki gen pou nou chita, mesye. Ou pa sou moun, monchè, m pa ka sou moun menm. Mesye leve. W ap ranse la? Ou menm ou ta di ki nan tèt ou a. W ap plase nèg la. Ou menm ou ta avèk Jedou a. Men li menm mwen gade. Mesye, mesye, gen lòt, oh, oh. Mesye sou moun la, mesye. Talè, misye fè kwè. Ey, ey, ban m di nou yon pawòl. Ey. Tankou de nèg sa yo. Sou moun wi mesye. Youn sot Japon, youn sot an Chin. An Chin, an Chin, ou wè fè kòk nan tèt li. Men, mesye, dwòl anpil wi. Wi, wi, sa nou fè, men. Men, mesye, mesye. Mesye leve. Mesye. Mesye, pa fè respekte moun, tande, mesye. M pap janm fè sa ankò. M panse m pran wi. Hein? E la chute. Hein? E pa w kouri? Non, sèl mwen k kouri.